E fan lafwa an Dye yo, ke Bondye beni nou aswè a. Nou gen yon sijè aswè an ke Bondye konfye nou pou frè nou avèk sè nou yo. E m deja di nou, depi nou wè m la, lan lye sa ke nou chwazi pou Bondye an, nou pa vin tire atè ladan l. Depi n vin la, nou pa vin resite yon fab ba ou. E se youn nan rezon nou toujou di w nou pa ti Jezi. E nou toujou di w kot Bondye pran nou. De 15 a 16 an, yon Èzili Freda pran nou, li marye avè nou nan men granpè m. Nou al fè ligne de miel nou ki kote? Tout fanatik, tout fan Lafrandi yo konnen non pyebwa. E nan ligne de miel sa a, Èzili Freda ansent li fè yon tifi. E pa yon fab m ap ba nou la. Li di pou nou pa vin konnen e pwomotè lafwa an Dye an se yon blag. Li di depi m te fèt e pa lan Jezi m te ye. Li di fò m di nou kote m te ye avan. 15, 16 an kisa m konnen? Yon vye satan vin pran w nan men granpè w. Li di granpè w chwazi misye, li renmen l e l ap marye avè l. E m p ap ba n manti, m pa tire atè jiska nan ligne de miel la non. E bagay ki fasil, n ap bay ti blag. M pa tire atè. Nan ligne de miel la m pa tire atè non. Sa n konnen yon vrè fi genyen an, pa yo a diferan. M te esplike n deja fanatik yo. Kite nou fwape jis pou m delivre mesaj m gen pou nou an la. Li la pou frè m avèk sè m yo. Fò m di nou, depi lan debi an, lan debi an, li p ap fè n byen. E pa yon mesaj ki pral rete nou byen non. Paske kote n kanpe an la, mesaj sa p ap rete n byen. Antoulèka, kite m jwe, kite m chante pou Bondye jiskaske, paske, lè pèp Izrayèl te pral lan gè, lè yo te mande pwofèt Eli, ant Eli e Elize, pou l ba yo pawòl ki soti lan Bondye. Pwofèt la te voye chèche yon mizisyen. M pa mizisyen, m pa konn jwe, men m ap fè sa m kapab paske fò pawòl Bondye desann. Ou konprann? Pandan mizisyen an t ap jwe pou pwofèt la, pawòl Bondye t ap soti. Pwofèt la t ap bay pawòl ki soti lan Bondye. Pwofèt la te ranpli. Ebyen, n ap vini. Oke? N ap retounen paske fò n delivre mesaj la aswè a. M pa ka dòmi san m pa ba w mesaj la. M pa ka dòmi san m pa ba w mesaj la. Se ti atis la, ti atis la met kibòd la yon lòt fason ti moun. Gon lòt ti atis ki jwe anndan la tou, oke. Ti atis sa yon ti atis tèt chaje. nou konnen m te ladan l. Nou konn ki chante m chante. Nou konnen e la m kominye, e la m batize avan. An piti piti. Mwen di sa, nou pap ka bliye yo. Men tout se glwa pou Bondye. Ou deplwaye tout lajè rido syèl la. Ou bati kay ou sou dlo yo ki anwo a. Nou gen Abraram, papa lafwa. Nou ka pa chante, nou ka pa site non Abraram. Gon mal nan sa, si chan an se yon chan katolik li ye? Èske gon mal nan sa si nou chante l nou menm? Hein? Abraram kiyès, sèvitè kiyès li te ye? Sèvitè de Dye. E gon mal nan sa? Hein? Pa gon mal nan sa. Si n ta site non Abraram nou menm. Oh oh, papa de lafwa Abraram. Abraram, Abraram, kite peyi ou a, vin jwenn mwen nan pa mwen. W a beni vrèman pitit ou yo. Abraram te byen chita nan peyi Kalde. Ok. Nou pati. Ey, frè m avèk sè m yo, sa nou gen pou aswè an, li p ap dous pou nou. Li p ap dous pou Satan ledyab tou. E nou di w si w pa konn Satan ledyab, ou pa ka pale de li. Si w pa konn sa l fè, e si w pa konnen Jezi Kris sa l fè tou, yon bon bagay, ou pa ka pale de li tou, frè. Ou pa ka pale de li, zanmi. Ebyen, aswè an la, nou pral di w sijè an. Tit sijè an, se kòman lèzòm renmen yon kriminèl k ap ba l pwazon chak jou. Yon kriminèl ki fèmen je l. Li fèmen je l pou l pa wè si se yon pwazon li lage nan men l. Men touye lèzòm, rache l ba l kriminèl sa. Vrèman moun ki renmen l lan, k ap ba l lanmou an e li l rayi. Men kriminèl ki kenbe l, k ap ba l pwazon chak jou. Ki moun ki renmen yon moun k ap ba l pwazon? Ki moun? Depi moun sa ta tande, e pwazon nan tèl bagay, li vòltije, li vole. Men l nan men n chak jou l ba nou l, nou pran l nan men l, e li n renmen. Nou pral pran egzanp. Nan kontèks nou prale a, se moun Bondye a ouvri je ka konprann. Men moun ki toujou stil kenbe kriminèl ki rele Satan ledyab la, p ap janm konprann nou la aswè la. P ap janm konprann nou. Mezanmi, m pral di n yon bagay, e se sijè sa m gen pou nou aswè an, paske depi nou wè pwomotè a la, l p ap tire atè. La, pa gen paspouki. Nou konprann? Nou pral mete pou bann kriminèl, Satan ledyab, ki kenbe yon pèp an otaj, ki kenbe yon tout lemonn an otaj. Mesye, nou serye? An nou pran egzanp, m pa vin kritike moun k ap fimen la mwen menm. Men, daprè mesaj nou genyen an, nou sipoze pran egzanp lan avèk sa nou pral pran an. Men m pa vin kritike, tande byen wi, m pa vin kritike moun k ap fimen. Tande byen sa m ap di an. Men nou menm, si w konnen w fimen, si sa nou pral di la, l ap rete w byen, w a fè yon chwa. An nou pran le ka de fimen, m pa di sigarèt, sigarèt m pa di. Ou konprann? M pa di sigarèt, m pa di bòz, m pa di lòt. E pa sèl sigarèt ki gen. Ou konprann, eskize m. E pa sèl sigarèt ki gen. Ou konprann sa m di n nan? E pa sèl sigarèt ki egziste, ki ka bay lafimen, ki ka fimen. Gen anpil lòt bagay ankò. Mezanmi, kote ki konfeksyone bagay yo ki pou al anndan nou an? Mezanmi, li di ke li se yon pwazon pou sante nou. Li tou deklare se yon pwazon li ye pou sante. Mesye, yon moun gen biznis li, li ta renmen fè pwomosyon pou biznis li, li ta renmen pou biznis li mache. Konprann? Li ta renmen pou biznis li mache, se li menm menm ki deklare biznis pa l la pa bon. Se li menm ki deklare, ki di biznis pa l la se yon pwazon li ye pou sante w. Li menm wi. E pa moun li voye di w sa non. Li menm wi li di biznis pa l la ou pral achte a se yon pwazon li ye wi pou sante w. Satan ledyab fèmen zye w pou pa wè si se yon pwazon ki lan de pla men w. Ou serye? Mesye, mesye, ann serye, mesye. Se yon pwazon li ye pou sante w. Men, Satan Ledyab fèmen je w, li di fènwa, ann ale. E pa vre. E pa vre, li pa pwazon. Ou menm vre w asepte l nan men Satan Ledyab. Li pa renmen w, li konn e fyèl ou l ap pete. Li konn se fyèl ou l ap pete ak pwazon an. Men se pwazon lanmò wi. Kote t konfeksyone l lan mesye deklare se yon pwazon li ye pou sante w wi. Satan Ledyab fèmen je w pou w pa wè, pou w pa tande, w soud, w avèg. Pou w pa wè èske se yon pwazon li ye vre. Mesye, pou moun tande pwazon wi mesye, pou moun tande pwazon. Pou l pa lage l atè l kouri. E lè sa a. Bagay lan tèlman se yon pwazon l ye. Si w abite nan yon kay ansanm avèk yon moun, m te di m ap kite sijè sa a pou n fè yon lòt, nou pa t ap antre nan sijè sa a. Moun nan ki pa menm mete l nan bouch li a. Si w rive kay doktè, li rive kay doktè, menm kesyon yo poze w la, e menm li menm y ap poze l tou. Ou konn fimen? Entèl ou konn fimen tou? Paske kote l ye ansanm avè w la, chak nwa yo pouse deyò yo al rale l tou. Tèlman se yon pwazon. Men Satan Ledyab fèmen zye w, li di w non monchè, ki bagay pwazon sa, se yon bon bagay, lè w kenbe yon siga lanmò w ap frape. Ou santi w anfòm. Ki bagay moun ap vin di w pwazon sesi sela ba. Zanmi m, gade kijan w alèz pou w ap frape. Gade kòman w alèz. Satan ledyab di w e pa pwazon e pa anyen. Ou renmen l pi rèd. E glwa w ap bay Satan ledyab. An verite nèg ki di w sa lanmou lan se yon pwazon l ye, li pa bon pou sante w, vini jwenn mwen non, m a ba w medikaman pou m etire pwazon sa satan ledyab mete anndan w lan wi. M gen kapasite sa, e mwen ki Jezikri, e mwen ki lanmou an wi. M ka etire l anndan vant ou. Sa w wè satan ledyab ap ba w la e manti li ye se yon pwazon li ye yon pwazon vyolan li pa bon pou sante w vre anverite Jezi Kris ki lanmou an t ka ba w medikaman ki gen tout medikaman nan tout entegralite medikaman nan tout pwofondè medikaman pou l lave pwazon sa a Satan ledyab met anndan vant ou an. Anverite, e li menm ou rayi. E Jezi Kris ou rayi. Lanmou Jezi ou rayi. Ou pito pran lanmou Satan k ap ba w pwazon an pito. Kilè w pral konnen Satan te nan manti avè w? Ou pap konnen? Tout ce qui est secret sera connu et va porter à la lumière. Pa gen anyen ki ka sekrè. Jezi Kris ap di w se yon pwazon li ye. Vin jwenn nou. Vini. Vini non, vini non. Pa di ou a gen tan. Demen se pa pou ou. Ou di jamè. Satan di w, ki demen y ap pale la? Ann frape. Yon pwazon wi mezanmi, pwazon wi. Depi moun tande pwazon, men se sa k pi rèd la. Si yon moun bay yon moun yon pwazon, kisa moun sa ye? Reponn. Fanatik lafrans yo reponn pou mwen. Si n tande yon moun bay yon moun yon pwazon, kisa moun sa ye? Yo trete l de kriminèl nan dènye eta. Ki santans ki pou li nan prizon pou l al peye pèn nan. Pandansetan, Satan Ledyab ba nou l li menm. E li nou renmen pa gen moun ki kondane l. Pwazon an nan men kote ki konfeksyone fimen an, li di w se yon pwazon li ye pou sante w. An verite Satan Ledyab di nou ann frape. Kriminèl ki ba yon moun yon pwazon l rele kriminèl. Satan Ledyab ba n pwazon sa a l mete l nan men nou kòman nou rele l? Bon bagay. E nou rele Satan Ledyab ki non m te ka bay la? E wa! Nou rele n ap fè fèt, n ap chante pou li. Touye bèt, fè sesi pou yon kriminèl. Pou yon kriminèl k ap detwi nou, li renmen nou. Ant yon kriminèl konsa, bat je l manje madanm ou, bat je l manje pitit ou, li manje w, li manje frè w, li manje papa w, li detwi tout fanmi w. Se li menm ou renmen. Li menm ou renmen. Lè w renmen w ap bay glwa. Li lage yon pwazon lanmou an, verite w pa ka wè. Men nèg, mouton, agneau de Dieu an, lanmou an, Jezi Kris, ki di w vini non, vini. Yon pwazon wi satan met lanmou la. Se yon kriminèl li ye wi. An verite, moun ou wè k kriminèl la, e moun k ap di w vini. Moun k ap ba w lanmou an, satan li ap fèmen je w pou w pa wè l. Ou konn jis kilè, si w ap kapab, si w ap gen kapasite sa a pou w wè se yon pwazon satan ledyab t ap ba w vre. Se lè ou rive ka yon doktè, lè bagay yo ap frape, paske tout sekrè sekrè sera koni e va pòte a la limyè gason. Alelouya! Tout sekrè sekrè sera koni va pòte a la limyè. Pa gen anyen ki ka kache devan Bondye, Kreyatè a. Kèlkeswa kote w kache a, fò w parèt. Fò w parèt. L ap parèt yon jou kanmenm. Lè w pral deside èske Jezi Kris k ap di w vini e li gen medikaman pou l netwaye vant ou, pou l retire pwazon sa a, vipè sa a ki rele Satan Ledyab met anndan vant ou an. Hein? Ki gen tout pwofondè medikaman lan, tout entegralite medikaman an, nan yon klendèy ki ka klin ou, li di w vini, vini. Verite w avèg. Ou pito rete ak kriminèl la k ap ba w pwazon an chak jou a. Kilè w pral konnen? E lè w santi bagay yo ap frape pou w janm sot dout ou se sekrè sera koni va pòte a la limyè. Pase ou pa ka rete, fòk w al wè yon doktè. Lè doktè a fin di w tout dyagnostik yo fè, ou konprann, premye kesyon l pral poze w zanmi, èske w konn fimen? Hum! Ou pa ka pa etone la non gason. Ou pa ka pa etone non frè. Pou nèg konn fè yon bagay, epi li rive yon kote yo poze l yon kesyon, kesyon yo poze l la e lan sa l konn fè a yo poze li. Imajine w, ban m ba w yon egzanp, ann pran 10 nèg, y ap pase 10 nèg, pase, pase, y ap poze 10 nèg kesyon, y ap pase, yo pran premye, yo pa poze kesyon, dezyèm, yo, nevyèm, ou se dizyèm nan. Lè yo rive sou ou se dizyèm nan, kounye a yo pral di w, a, ou konn vòlè? Non monchè, ou pa ka pa tranble monchè. Ou pa ka, mwen, m pa gen pwoblèm avè l non mesye. Pase Jezi Kris Bondye konnen, e sa k fè l di, vòlè a, vòlè a ki t ape mouri, li te rejwi jou sa. Mesye, mwen menm, m pa gen pou m kritike pèsonn sou latè sa a. Jodi ou tap kritike yon vòlè demen si Dye ve ou wè se ou menm ki vòlè a. Ou gen pou pale avèl ou sèl bagay pou dil vin jwenn nèg ki ka fèl pa fè sa ankò. Vini, vin jwenn Bondye. E sa ou gen pou dil. Ou pa ka al di monchè kite vòlè a, monchè se di ou se vòlè. Kiyès ou ye? Kiyès ou ye wap kritike la? Ki e pa menm san menm lèzòm ansanm avèl la? E pa Jezi Kris pou envitel vin jwenn? Ok, sijè se yon lòt sijè li ye frè, yon lòt sijè apa li ye. M te fè yon ti antre, m tou sòti flap, m antre flap, m soti flap, banm retounen nan sijè a. Kilè w pral konnen Satan ledyab se yon kriminèl? E pa pou li w t ap pran plezi avè l, li di w vini, e pa vre pran pwazòt lanmò. Jezi Kris ou te vle wè l? L ap ba w lanmou, l ap ba w medikaman pou retire pwazon. Di non, e pa medikaman, e pa pwazon, bagay sa yo, Satan ledyab bagay serye. Yon nèg gon sigarèt lanmou konpè, yon nèg gon yon bout bòz lanmou w ap frape. Gade w santi w, ou san kiyès ou ye frè? Se yon pwazon Satan li di ap met lanmò pou l detwi w wi. Lè l bezwen l pou l pran w paske se yon kriminèl li ye, li pa renmen w non frè. Ou pap gen zye pou wè sa non. Lè w pral konnen tout bon vre. Ou pa wè gen de moun ou bò kote l la ba w konsèy. Mezanmi konsèy la dous nan zòrèy ou. Li di w fè tèl bagay, l ap rete w byen. Konsèy la tèlman anfòm, konsèy la dous nan zòrèy ou. E poutan frè, e pa yon bon konsèy vre non. E lè w tonbe lan twou ou wè e pa anyen serye moun nan t ap di w. E lè w tonbe lan twou ou wè moun nan pa t janm lan avantaj ou frè. Ebyen menm jan, kounya e lè w rive kay yon doktè, kounya doktè a pral di entèl, ou konn fimen? Lè w pral kòmanse tranble depi sou kesyon sa. Paske pou sa l wè, pou dega li wè, pwazon sa gentan fè anndan vant ou. Pou dega pwazon sa satan le dyab met nan men w pa ka wè a. Sanble m di nou, m pa gen pwoblèm ak moun k ap fimen non. M di n sa deja, m pa vin kritike moun k ap fimen non la. M bezwen egzanp la pou m frape kriminèl k rele satan le dyab la. Pou moutre n jan l pa bon lan zye nou, li mete yon pwazon lan men nou, nou pa ka wè l. M bezwen moutre nou jan l pa zanmi nou, jan se ènmi nou li ye, l pa gen lanmou pou nou. Moun ki gen lanmou pou nou an rele Jezi Kris. E se sèl li menm ki ka lave pwazon sa a, vipè ki rele Satan ledyab la, ejekte anndan w, ki fè w pa wè. Paske m pa ba n manti, kote m jwenn pou m frape l, m ap frape l, m konnen l. M konnen l pou yon bon bagay. Kòman kenbe tout yon seri de jèn. Depi 15 a 16 an, m wè Zili Freda pran m. Ki kote n abite? Nan yon pye bwa. E la l abite. Premye jou lin maryaj nou, lin de myèl, e la nou fè l nan pye bwa, e pye bwa t otèl nou. Nou mechan! Kounye a lè w tande fi sa fin reklame w sa zanmi se yon pwoblèm li ye pou ou si se pa Jezi k kanpe pou w nan lavi w. Moun sa yo pa renmen nou. Depi kote nou kontre avè yo lage 7 kout le sang de Jezi dèyè yo. Men, e lè doktè a di w frè, èske w konn fimen zanmi? Èske w konn fimen? Pou dega li wè sa gentan fè anndan w. Depi w rive kay doktè, premye kesyon yo poze w, èske w fimen? Èske w bwè? Gen de medikaman ou pa ka bwè yo si w pran alkòl. Pa gen pwoblèm avè nou non, m di nou moun ki pou fè nou pa nou li rele Jezi Kris. Men li di ke tou pèp mwen ap peri. Men si w gen yon pwazon lanmò satan le dyab met lanmò ou pa ka konn se yon pwazon li ye. Kote t konfeksyone l lan di w se yon pwazon. Men si pa gen yon moun ki vin di w se yon pwazon li ye kòman w ap fè konnen? E pa la Jezi Kris di pèp li ap peri paske l pa gen konesans lan. Yon pwazon ou oblije mouri paske pa gon moun ki pou di w se yon pwazon li ye. Satan le dyab li menm se yon rize e tann l ap tann lè w mouri pou l manje w. E fyèl ou bezwen pete l pa renmen w vre. Ou pa wè lè yon moun fè efò l vin jwenn Bondye ou konn kisa Satan le dyab fè? Li mete pyèj tout kote. Sitou zanmi, si se li menm ki t ap dirije w, ou chape anba men l, ou wè, pou w vin kote vrè lanmou an ye a, ou antrave. Si lesyèl pa kanpe pou ou ak moun sa yo. Mwen di m ka konte sou dwèt mwen konbyen konba m fè anvan mwen resi sove anba men moun sa yo. Se youn nan rezon mwen menm m di w, si w pa konnen l, ou pa ka pale de li. Ou pa ka pran yon nèg ou ba l yon zam, ou mete l al veye, ou lage l konsa. Fò w ba l fòmasyon, fò l fòme. Fò l konn sa l pral fè avan. Ou pa ka kanpe anfas Satan lè dyab konsa, gason. Ou pa ka kanpe anfas Satan lè dyab konsa, pitit gason. Pa bliye, de kindergarten, inivèsite Satan lè dyab kote l fè l? Kot Bondye l fè l? Poukisa w al lekòl, yo mete w lan kindergarten, jiska filo w al fè inivèsite w pou w ka aprann? Lè w te lekòl la w pa aprann, moun ki pa al lekòl e menm jan l ye ansanm avè w? On moun pral lekòl pral konnen de vèb se swiv le second se men a l'infinitif. Lè non an AL chanje AL an AIX gen esepsyon. Ki kote moun ki pral lekòl pral konnen l? Ebyen menm jan tou si Satan ledyab al lekòl li konnen tou. Si l fè tout klas li bò kot Bondye li konnen. Pa jwe ak bagay konsa pou ap repete Satan ledyab pa egziste. Ou pa konnen l, kòman ou pa konnen l lan? E bò Bondye wi, Bondye wi, toupisan an wi, e la wi Satan ledyab fè inivèsite l. Kòman w ta fè renmen voye pitit ou al lekòl kay mè Boudon, kay frè pou pitit ou ale? Nan gwo lekòl pou pitit ou ale, pou l ka, ou konprann? Pou l ka esploze. Ou voye pitit ou nan gwo lekòl, nan gwo inivèsite. E nan gwo inivèsite wi Satan fè tout klas li wi frè. M ap pale avè w wi. E pa w gon pwazon lanmou ki resi mete l Satan ledyab ou ka wè. Nan men li pa mete yon fènwa nan je w pou w pa janm konprann. Jezi Kris di pèp li ap peri pase pa gen konesans. Men si pa gon moun ki soti bò lanmou an, ki kanpe bò kot Jezi Kris ki pou li di w se yon pwazon, kòman w ap fè konnen? Oh, m pa kwè nan Jezi Kris, men m pa kwè nan Satan tou. Zanmi ou pa kwè nan Jezi, ou pa kwè nan lanmou an, agneau de Dieu an, ou kwè nan Satan frè. E se li k met vye pawòl sa nan bouch ou tou. E li k mete l nan bouch ou wi. Kiyès ou konnen k mete l nan bouch ou? E li menm wi. Kiyès ou konn, kisa ou konn de Satan ou pral vin di ou pa kwè ladan? E bò Bondye wi l fè inivèsite. Ata yon moun fè inivèsite. Ou pa konn tande yo di ah entèl e kay mè wi, e sesi e la wi entèl te fè klas li. Li fò wi. Li fò. Atò, atò yon moun fè ti klas li kay lèzòm pou l fò, atò Satan fè klas li bò Bondye Toupisan, ou panse yon jwèt Satan ye w ap jwe?